Salut, m ap di w byenvni sou chanèl nou an ki se Olgen Succès. Nan videyo jodi a, nou vin prezante w 10 vye wout ki egziste tout bon vre nan mond lan. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a, e abòne ak chanèl la si w potko fè sa, e aktive ti klòch la yon fason pou w resevwa yon notifikasyon sou aparèy w ap gade videyo a, chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. Fè sa kounya menm pou w ka sipòte travay la, paske se gratis ou pa peye yon goud pou sa. Yungas. Se youn nan wout ki pi danje nan mond lan. Wout sa sitiye an Bolivi nan yon vil ki rele La Paz. Wout sa tèlman danje, yo rele l wout de la mò. Wout sa gen plis pase 300 moun ki mouri ladann chak ane. Tout okou de wout la, yo mete yon kwa pou yo make chak kote yon machin tonbe la deja pou lòt chofè yo ka fè atansyon. Se wout ki gen anpil pousyè e li trè kwense. Lè 2 machin kwaze, youn oblije fè bak e nan fè bak la, youn konn arive tonbe anba. Wout sa entèdi pou moun pase la. Tunnel de Guoliang se yon wout ki sitiye nan peyi Lachin, nan yon ti vilaj yo rele Guoliang. Dans le passé, abitan ki t ap viv nan vilaj sa te gen anpil pwoblèm paske vilaj sa te sitiye sou tèt yon montay e sèl chemen yo te genyen pou yo te antre ak sòti. Abitan yo te mande otorite chinwa yo pou yo te konstwi yon wout pou yo. Men, otorite chinwa yo pa t reponn ak demand yo a, paske yo te estime konstriksyon wout sa t ap koute yo twòp kòb. E abitan yo te deside kraze yon pati nan montay la pou yo te fè wout la. Abitan yo te pran 5 an pou yo te konstwi wout sa. Atlante. Se yon wout ki sitiye an Nòvèj e ki te konstwi an 1989. Se youn nan wout ki pi bèl nan mond lan. Li atire anpil touris, sitou li sitiye bò yon lanmè. Li se yon wout ki vrèman danje nan mond lan. Li mezire 8,20 kilomèt, li konstwi sou plizyè ti il e li rele pa 8 ti pon. E li vrèman danje pou yon machin pase nan wout sa, paske lanmè a konn vin ak anpil fòs e avèk anpil van. Lanmè a konn arive frape machin yo e sa konn fè chofè a pèdi kontwòl yo e yo menm konn arive tonbe nan lanmè a. Zojila. Wout sa sitiye an End nan yon vil ki rele Kachmi. Se yon wout ki kòmanse anba yon montay e ki rive nan tèt montay la. Se yon wout ki fè anpil moun pè. Wout sa gen yon sèl vwa e 2 machin pa ka pase ladann pandan sezon ivè, paske li gen anpil nèj k ap tonbe ladann. Malgre ke otorite nan peyi End yo pwoteje wout la avèk anpil miray, men sa pa enpeche machin yo konn fè aksidan e yo konn tonbe nan falèz la. Col de los Caracoles se yon wout ki trè bèl e li atire anpil touris akoz de peyizaj li. An reyalite, sa se wout ki pi danje nan mond lan. Se yon wout ki sitiye sou tèt yon montay e montay la gen yon wotè ki evalye a 3200 mèt. Se yon wout ki gen 29 koub ladann e yo entèdi pou machin pase ladann sezon ivè. Paske nan peryòd sa, wout la vrèman glise e chofè yo gen anpil difikilte pou yo kondwi nan wout sa. Paske gen anpil brouya ki enpeche yo wè. 2 915. Si yon jou ou ta gen chans ale nan peyi la Turquie, wout sa yo rele 2 915 lan se yon wout pou evite. Sitou ou se yon moun ki renmen gen tèt vire. Se yon wout sòlda ris yo te konstwi an 1916. Se yon wout ki gen 29 koub ladann. E si yon chofè ta pèdi kontwòl machin nan, l ap tou tonbe nan falèz la. Se yon wout ki vrèman trè kwense. E li vrèman difisil pou 2 machin pase ladann. SC 390. Wout sa sitiye sou tèt yon mòn, li gen yon wotè ki evalye a 1460 mèt. Se yon wout yo konseye moun pa pase nan peryòd ivè, paske li vrèman difisil pou chofè yo wè tout wout la. Karakorum se yon wout ki sitiye sou tèt yon montay, ki gen yon wotè ki evalye a 4000 mèt. Se yon wout yo konstwi tou prè yon gwo wòch, e nan wout sa li vrèman difisil pou 2 machin pase ladann. Dalton Highway se wout ki pi izole nan mond lan. Li sitiye an Alaska e yo konseye chofè yo pou yo pa fè wout sa pou kont yo. Paske si ou pou kont ou, machin ou pran pann avè w, w ap pase yon vye moman. Paske zòn sa sèlman 3 kay li gen ladann sèlman. E li mezire 666 kilomèt. E 3 kay sa yo pa gen okenn moun ki abite ladann. Passage du Gois. Wout sa se yon wout ki vrèman danje. Pou pase nan wout sa, fòk ou pase sou yon pon ki konstwi sou lanmè a. Pafwa, lè machin yo ap pase nan wout sa, lanmè a konn prèske kouvri tout machin nan. Wout sa se yon wout ki entèdi, sitou lè lapli ap tonbe. Se la mwen mete yon fen ak videyo a, m ap di w mèsi paske w te fin gade l. Fè nou yon kòmantè pou di nou nan tout wout sa yo ki wout ou ta renmen vizite. Mèsi, a la pwochèn.